oubyen? Moun yo, paske mwen, se pa mwen ki gen yon zye teknik sou kesyon an. Sa vle di ke mwen konnen ke m gen anpil emosyon nan kanal la. Mwen se nèg ki travay anpil pou pèmèt ke nou rive la, men sepandan, moun ki plase pou bay dat y ap inogire, kijan y ap fè, etsetera, m pa meyè moun nan pou tou. Antanke kiltivatè, ki enpòtans kanal la genyen pou ou? Dlo, e pa kanal. Tout moun ap plede di kanal, kanal. Kanal se pa mo ki pi enpòtan an, se dlo. Sa vle di ke mwen, pèsonèlman, deja fè dè kilomèt de kanal, de anba kote m sòti a rive kote w wè l ye la. Men sepandan, e sa w ap chèche lè w ap chèche, lè w ap fouye kanal, w ap chèche dlo. E se dlo sa a pou ka dispatch, pou ka fè amenajman plenn nan, pou tout moun ka fè agrikilti. E pa sèlman ni kanal, ni dlo. Lè w rive nan faz sa yo, sa k pi enpòtan ke w pral konnen, fòk ou gen traktè, fòk ou gen semans, fòk ou gen entran, fòk ou gen mwasonèz. Donk, kèlkeswa jan ou vle avanse, fòk gon priz an chaj de popilasyon an, fòk gon politik etabli pa Leta afen ke nou kapab pale de yon revolisyon agrikòl. Koz si pa gen yon prezans, yon priz an chaj jeneral ki fèt, ou pral jwenn ke ou gen menm, menm si yo ba w tout rivyè Masak la, epi ou gen dlo a, lè w gen anpil dlo, li konn inonde w tou wi. Ou konn tande yo di gen inondasyon, y ap deplase moun yo, pwoteksyon sivil, se twòp dlo l konn ye wi. Dlo dwe byen amenaje, byen antreteni, e se sa k fè ke se bagay ki fèt avèk yon sistèm piramidal kote ke moun ki anlè yo ap panse pou moun ki anba yo. Donk, m espere ke nou pase faz ki, kòmsi m ta di w, emosyonèl de kanal la, pou nou konprann ke Ayiti pa ka rezime vrèman nan yon sèl mo ni nan yon kesyon de kanal. Donk, on parle de l'aménagement de yon repiblik ki gen pou gon yon priz an chaj de tèt li, piske sòti sou depandans nitrisyonèl yon peyi tankou la Repiblik Dominikèn ki gen otan de hèn nan kè l pou nou, se ta pa yon bòn ide, se ta pa yon bon bagay. Èske gen posiblite pou dlo sa a li rive Ferye? Evidaman, se Ferye l sòti. Se sa k fè ou wè gen de ti konfli ki ka eksplike, paske se Ferye inisyativ lan sòti. La se nan gòje rivyè lan ou ye, kote ou pral ploge kanal la. Ou ka fè eksperyans la. Pa egzanp, si w gen yon jeneratris ke w met mache. Donk, jeneratris la ap mache, menm si l bay kantite kouran ke l vle, men se pou l alimante yon kay. Donk, si lè w rive nan kay la, ou pa jwenn kenn plòg pou w ploge kouran an, ou mèt mache 24 sou 24, ou pa gen kenn kay k ap limen, pa gen kenn amenajman, si w pa prepare kay la lè w ploge kouran an, se tankou m ta di w, w se yon moun, yon moun Men daprè ou, kisa w panse brasè fè diri, donk ki pa sou tout teritwa nasyonal la? Èske gon barèm ki koz sa? N ap vini, pwoblèm nan se ke fòk ou kòmanse kèlke pa. Lè w vle vole wo e lè w vle rive lwen, il fò ke w gen yon pis daterisaj ou de dekolaj. Donk nou, ALAFAM sa, nou pran dispozisyon pou nou pran an chaj mouvman agrikòl lan, espesyalman filyè rizikòl lan. Paske potansyalite nou nan depatman Nòdès, an majè pati se diri. Sa vle di ke nou gen prè de 12 000 ekta de tè, don 2 sèlman mil, 2000 sèlman an eksplwatasyon. Donk c'est le moment d'apprivoiser ces terres, c'est le moment de les dompter, s'il faut utiliser tèm kreyòl ke n abitye di an, pou nou prepare yo pou ke nou gen kantite diri ke nou bezwen. Mwen gen yon izin donk grann kapasite. Donk pa gen ase de matyè premyè pou izin nan. Sa fè ke mwen oblije kanpe akote tout peyizan yo pou tout moun fè diri, paske le plis de diri ke m jwenn pou m achte pou izin nan, se le mye ke m pral travay. Piske yon izin k ap pwodui 3 tòn 70 pa è, donk si w vle pale de 3, 400 tòn, se bagay ke l fè nan 2 jou, 3 jou. Donk a chak 8 è tan ou pase 30 tòn diri. Donk pou gen matyè premyè pou kapab fè izin sa fonksyone, il fò ke w gen anpil tè k ap eksplwate dan de bòn kondisyon. Yon si bèl pwojè konsa ki reprezante nanm peyizanri a espesyalman peyi Dayiti, men nou wè leta santral la li pa anbrase l. Kòman w konprann sa? Leta toujou pè pou pa blaze l. Paske nèg yo se yon bann panyenyen ke yo ye. Sa vle di ke se pa moun ki vin fè peyi, majorite nan yo, yo vin fè yon ti kòb. E gen yon gwo diferans antre lè yon moun ap fè peyi e lè w ap fè yon ti kòb. Ou vle konn diferans lan? Lè w ap fè peyi, ou gen de sakrifis pou w fè. Gen lè fò w pa menm dòmi. Ou konn tande yo konn di fò w leve bonè. Lè w ap fè peyi, gen de lè ou pa ka dòmi. Piske moun ki pral leve bonè a, fò w gentan leve, fò w gentan la pou w resevwa l. Moun ki pral dòmi ta, fòk ou te gentan la pou w konn kijan l pral dòmi. Donk, fè peyi mande anpil sakrifis. Men fè kòb, se yon bagay fasil. Depi w vle fè kòb, ou ka fè biznis, ou ka fè komès, pri de revyen, pri dacha, plis frè, ou fè kòb. Men lè w fin fè kòb, ou pral bezwen yon peyi. E se sa k konn fè anpil gran nèg nou yo al achte kay Sendomeng jodi a, ki mete yo nan de gwo pwoblèm. Paske lè w fin gen peyi, ou pa gen, lè w fin gen kòb, ou pa gen peyi, fò w gen yon peyi pou jwi kòb la. Donk, kounye a, w al nan lòt peyi pou w al achte kay, epi lòt peyi a di, ey, ou pa lakay ou, retounen lakay ou, e vwala kote gentan fin met dife lakay ou, ou pa konn sa pou w fè. Donk, lè w ap fè peyi, gon jan pou w ye, lè w ap fè kòb. Ou fè peyi anvan ou fè kòb. Ok, nan eksperyans Jackito nan pwodiksyon diri, gen yon satisfaksyon? Anpil, gen gwo satisfaksyon. Il fut un temps ke zòn nan te konn pwodui yon tòn diri pa ekta. Gen de lè, se lè sa moun yo t ap fonksyone a la men, epi yo te konn pwodui yon fwa pa an. Men mentnan, nou kòmanse ap fè 3, 4 tòn a lekta. E nan vwayaj, nan etid ke m fè, mwen wè de peyi ki fè 10, 12 tòn a lekta. Donk se la m ap chèche mennen peyi Dayiti. Si nou gen mwens tè ki ka bay plis diri, tan mye. Donk pou sela, il fò ke w byen òganize, il fò ke w byen administre, byen ankadre. Donk nou gen de pwojè ki konsiste a ankadre peyizan yo, koupe tè pou yo, vann yo entran, fè tout, ba yo tout sèvis e achte diri a nan men yo ankò lè yo fin fè rekòlt la, men fòk gen dlo. E se sa ki mete m jodi a nan kanal. Se paske premye sa pou fè lè w vle gen diri, fòk ou gen dlo. E pou w jwenn dlo, fòk ou gen yon kanal ki transpòte dlo a. E pa sèlman nan kanal ke w jwenn dlo. Ou jwenn dlo anba tè, m gen anpil pwi ke m fouye, ou gen de baraj pou w fè. Dlo se yonn nan bagay, si gen yon leta ki pa amenaje sistèm idwolik a yon peyi, konnen ke se yon leta ki pa konn kote l prale. Paske se avèk dlo ke w ka fè tout bagay, e se pa pou di w nenpòt ki dlo non, fò w gen kontwòl li. Donk amenajman dlo se yonn nan pi bagay ke si yon leta, si yon leta pa fè sa, ou mèt konnen li ta dwe gen dlo nan je. Nan ansanm sanksyon ki ap bay Ayisyen yo, senatè Wanick Pierre mande pou sanksyone Abinader tou. Senatè, ou menm w ap mande sa tou? Abinader deja sanksyone pa limanite. Gade kijan lemond twouve Abinader lèd. Lèd la se pa pou di w nan figi non. Se nan aksyon w poze. Sa misye gen la? Quelle est cette affaire de dlo? Sa l gen la? Alors l'eau du bon Dieu est faite pour les blancs. Alors en face, il y a des noirs, ils n'ont pas le droit d'utiliser cette eau. Donk misye parèt lèd. E devan limanite, misye lèd. Donk se deja yon gwo pinisyon, se yon gwo sanksyon ke limanite pran kont Abinader. Li pa gen kote l ka al ankò non. Abinader gen yon grenn bagay ke l ka fè kounye a e bat. Nan tout sa l ap fè kòm desizyon. Li pa ka prezidan ankò. Li pa ka, li pa ka, li pa ka, li pa ka. Se bat pou l fè sèlman. Se yon gwo sanksyon. Yon konsèy pou peyizan yo avèk dyaspora yo? Rete solidè, rete fèm, peyizan, dyaspora, ayisyen tout antye. Rete solidè, rete fèm. E m gen yon konsèy kounye a pou ayisyen mètdam yo. Pa pran emosyon pèp ayisyen an pou n ap fè mètdam, ap bwase siman, ap vòlè fè, ap fè dezòd, paske bagay sa yo, lè w ap fè yo, yo pa fè peyi. Konpòte nou tankou m ta di w se de moun ki moun, mete peyi dabò. Pa chita kòmsi m ta di w pwofite de emosyon pèp la, de jan bagay yo ap fèt la, epi pou di a se la pou m achte yon ti moto, se la pou m koule dal mwen an, se la pou m peye dis, peye dat. Fè travay peyi a. Lè w fin fè travay peyi a, w ap wè ki kantite lajan ke w ka fè. Dakò, mèsi anpil. Moun nan vini la talè a m wè Bsap yo ap kouri nan boudaw pou deplase bò kote yo tap separe kaliz yo. Mwen menm, mwen menm, gade konnen frè Benoît. Dodo, w ap kenbe pwason? W ap kenbe pwason? Ale! Pwason a pote a pa antre nan kote a wi men. E jan n ap eseye gade la, se ke ansyen senatè Jacques Sauveur Jean vini ansanm avèk pou ke yo kapab rale dlo sa ki la, men si se pou yo kapab poze gadyen an, sa n ap eseye gade ansanm avèk nou la. E nou nan pòt, sa w ap gade la, se pòt, se bouch kanal la. Sa w ap eseye gade la, se bouch kanal la. Ebyen, la nan bouch kanal la, se la yo pral fè gabyon an. Ebyen, pou gabyon an li menm li kapab fèt, fòk ke yo rale dlo sa. E nou konnen, malgre yo te rale, ebyen, dlo a li menm li te toujou kontinye ap koule. La n ap gade, se espas sa ki te bare, ebyen nan moman sa la, yo ap rebare li ankò paske dlo a li menm li pral, yo pral rale dlo a pou ke yo kontinye travay yo, jis pou yo kapab retire tout dlo ki la nèt pou yo poze gabyon an. Jan n ap eseye gade ansanm avèk nou la. Jodi a se mèkredi, mèkredi ebyen, jodi mèkredi sa la, se travay yo ki kontinye ap fèt nan rivyè a. Jan pou di, kanal sa li menm ki pral awoze jaden moun ki twouve yo nan plèn Maribaron, ebyen, la se dlo a yo pral rale nan yon ti tan. Ok, dlo a ki pral rale la nan yon ti tan. Nou sèlman rete n ap swiv, men dlo a pral rale nan yon ti tan ki pa twò long. Jan n ap konstate ansanm avèk nou la. N ap raple nou, moun ki avèk mayo blan an la n ap gade la, se ansyen senatè Jacques Sauveur Jean, Jackito, ebyen se li menm ki la nan moman sa ki ap travay, ok, ki ap travay avèk tout ekip li ki vini.